konnen nèg poze a pa m pa wè w. Ah, monchè, m poze m tou wi, men. Sa, w ap fè yon ti li la? M ap fè yon ti bon chèz la. Ah, ok, ok. Monchè. Ya. Gade misye. Sa k pase menm? Ou pa di m sa k tonbe non? Ah, ou konnen, men, nèg poze, m ap fè yon ti li la, men, m ap degaje memwa. Ah. Ou konnen tou m pa gen tan, m pa tèlman gen tan. Menm le dimanche, y ap fòse m pou m vin lekòl la. Fatig wi baz, fatig anpil. Fatig. Lè fini tou, ou konnen m renmen li tou. Men menm tou, bagay ke m tèlman renmen fè tou baz. Yeah, oh, m renmen sa, m apresye sa. Ou renmen li? Wi, anpil. Se sa, ou konnen depi w baze w sou liv ou, etid, w ap reyisi nan lavi demen kanmenm. E sa wi. Se sa. Epi tou pou m byen di w, pandan m ap li, m renmen anpil otè. Egzanp, ti liv sa gen anpil bagay ladan l. Ki otè prefere w menm? 1 mèt 78 baz. Rete! Ki otè prefere w menm? 1 mèt 78 baz.